fin fè pelerinaj nan lari a, vin lage l anndan pou manman l ba l manje. Pou li l jènjan. Jènjan sanwont monchè. Jodi a la, ozè de biwo, nan lè de travay, jenn gason, jenn fi pa dwe gen tan. Si w nèg gen tan tout jounen, ou gen tan tout jounen pou w ap mache apante tout jounen, ou wè se yon voryen l ye. On nèg pa ka gen tan nan lè lajounen pou w ap mache tout jounen. Al lage kò kot yon bwa souti non. Al nan ebenis, al nan plonbri, chache yon bagay pou fè. Pou avni w kapab asire. San sa, avni w p ap asire. Kòmsi w pral marye, ou tèlman pa ka ba pitit ou manje. Gon sè madanm nan kap pran pitit la. Sè madanm sa pa kretyen. Lap lap antrene l nan rabòday. Sè madanm sa pa kretyen lap lap ay kote timoun nan leve a. Jan w wè sò yo ye, frè yo ye a. Yo pa menm jan avè w. Yap antrene timoun nan nan liy yo. Demen lè timoun sa gen laj ou bezwen devye l manti l gentan gate deja. Li gentan gate deja. Donk, se tout pwoblèm sa. Ki kote sikido, vagabon sanzave sa yo soti? Se de moun ki iresponsab. Ki iresponsab. M pral di yon bagay la, avan m di l, mwen menm se pitit natirèl m ye tou mwen menm. Ay di manman papa m pa t marye. Pitit natirèl m ye. Glwa a Dye m gen 3 pitit ki se pitit lejitim. Men manman m a papa m pa t marye, pitit natirèl m ye. M tou retire tèt mwen pou sa m pral di a pou pa di m pale avè w mal. Yo estime gen 4 tip ak de nesans. Si l pa 5. Premye a, gen ak de nesans yo rele ak de rekonesans. Ak de rekonesans lan, se yon timoun ou te fè ou pa t gentan ba l ak de nesans lan bonè ou vin ba li l nan gran. Yo rele sa ak de nesans. Ak de rekonesans. Ak de rekonesans lan tou yo konn fè l, frè a konn mouri, epi yon lòt frè al ba timoun nan ak de nesans. Gon lòt ak de nesans tou, yo rele yo, yo pa twò bay yo non, men yo rele yo ak adilteren. Ak adilteren an, se lè yon fi fè yon pitit a yon mesye marye. Yo make nan ak la ak adilteren. Gon lòt ak ankò yo rele ak natirèl. Se li m gen mwen, e li m gen. Ak natirèl la sa vle di, se papa m ki te kenbe manman m li ponn mizè a. Tankou l kenbe l san kondisyon, san envite granmoun. Kote l te kontre l la l blayi sou li epi li lage l. Pa gen envite, pa gen seremoni. Pa gen seremoni k fèt kote l kontre l la boup boup m pini. Sa se ak natirèl. Ak natirèl la, m tou di w sa ak natirèl la vle di. Sa m pral di w la la, m sou te pa deranje w, se nan lemonn ou te ye. Si w te legliz sa pa t ap gentan rive. E sa k fè lè yon moun vin konvèti, li regrèt dat tan sa a. Li te dwe konvèti. M santi gen moun la k ap di, mesye o, si m te gentan gen Jezi, mesye, tout bagay sa pa t ap gentan rive m. M santi gen moun k ap di sa. Sa vle di ak natirèl la, sa vle di se de moun savann ki kontre lanati ki kale. Yo pa envite granmoun nan ak natirèl. Tankou kenbe l la, fi a bwote l al kay manman w pitit. Bwote al kay, al kay nèg la pitit. Epi timoun sa yo lage nan savann nan. Yo lage nan savann nan, nèg la gen nenpòt 4 pitit a 4 manman, epi li pa, nèg yo konn gon pran pòz ògèy pitit la pa pre paske yo pa ka pran swen li. Lè w fin pase mizè a pitit la, yo pase anba. Y a pase anba pou y al chache. Kou yo vin wè pitit la bon an, yo pase anba pou y al pran. Mwen kwè fò ta gen bon kòb pou dedwane. Fò ta gen bon kòb pou dedwane. Ak natirèl. Men ak lejitim. Ak lejitim nou konn ki ak li ye? Sa vle di, manman, sa vle di, paran nèg la te deplase al kay paran fi a, yo bay yon dat pou yo fè yon seremoni. E sa k fè wè, nan ak natirèl la, nan ak lejitim nan, paran fi a mache envite tout moun kay an kay pitit li ap marye. Ou konn pouki yo fè sa? Ou pa t konnen. Gen plizyè rezon, m ap ba w yonn. Ou konn pouki? Si demen, si Dye vle, moun wè vant pitit li ap gwo, tout moun a konnen entèl te marye. Paske jodi a, Se yon veksasyon li ye, wi. Se yon wont li ye, wi. Pou yon paran ki gen yon jenn fi ou met lekòl, premye bagay li pot ba w se yon vant. Se yon wont li ye, wi. Se yon desepsyon li ye, wi. Pou yon timoun w ap ede l, w ap ede l, w ap ede l, w ap ede l. Nan livrezon a domisil epi li pot yon piki ba w. Yon krim li ye. Alò, eskize m,